N ap kontinye, n ap kontinye, e nou di Bondye mèsi, e ke Bondye kapab toujou kontinye beni n. Mwen nan vèsè 3, m ap fè lèkti pou nou. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe et de sardoine, et le trône était environné d'un arc-en-ciel semblable à de l'émeraude. Nan vèsè 3 sa a, nou wè l ap toujou itilize senbòl. Se de senbòl. Men fwa sa nou wè se pyè presyez, des pierres précieuses. Men gen yon lòt senbòl ankò ki se yon lak, yon akansyèl. Genyen de gwo senbòl, pyè presyez ak akansyèl nan vèsè 3 sa a. Kite m di w vèsè 3 a se toujou menm prensip lan l ap respekte kote l ap itilize prensip senbòl pyè presyez yo ki se figiratif valè, kalite, enpòtans ke moun ki chita sou twòn nan genyen. Valè, e lè n ap di valè, les vertus ke moun sa temwanye, les vertus, les qualités ke moun sa temwanye, se menm jan nou ta li l nan Filipyen chapit 4 vèsè 8 lan, k ap temwanye vèti ke w dwe genyen nan Bondye. Enben, moun ki chita sou twòn nan, moun sa temwanye tout kalite vèti, tout kalite vèti sa yo e tipifye anndan pyè presyez yo, nan valè yo, nan kalite yo, ak enpòtans yo, dirte yo, nan dirte yo, nan briyans li yo. E se ekspresyon sa a ki temwanye nan kòmansman tèks sa a, kote y ap itilize pyè presyez yo pou fè pase kòm karakteristik moun ki chita sou twòn nan. Men li pral di ke twòn nan tou gen yon lòt imaj ki se yon arkansyèl. Yes. Twòn nan menm ap temwanye alyans, arkansyèl la, lalyans, lalyans, lakò, le pon ant le syèl e latè. Lakansyèl. Lakansyèl temwagne lapè entre le ciel et la terre, entre l'homme et Dieu. En un mot, arkansyèl sa a, se yon figiratif ankò de Jezi. C'est Jésus qui a apporté la réconciliation entre Dieu et l'homme. 1 Corinthiens chapitre 1 Colossiens, excusez-moi, Colossiens chapitre 1er, le verset 20. M ap mete tèks yo pou nou pa kenbe voice yo twò long, m ap poste tèks yo pou nou, pou nou kapab wè. Se temwanyaj kalite, se temwanyaj valè, e se temwanyaj enpòtans, enpòtans ke moun ki genyen chita sou twòn nan genyen, ke y ap temwanye nan vèsè 3. Kalite moun sa a ye. Se li menm k ap prezante la a, valè l, onè l genyen, enpòtans ke l genyen, se sa vèsè 3 ap temwanye. N ap kontinye, nou di Bondye mèsi, n ap kontinye, ke Bondye kapab toujou kontinye fè gras nan konpreyansyon pawòl li. Kounye a nou rive nan vèsè 4 lan, ke m ap fè lèkti pou nou. Li di konsa, Autour du trône, je vis 24 trônes, et sur ces trônes, 24 vieillards assis, revêtus de vêtements blancs, et sur les têtes des couronnes d'or. Vèsè 4 la prezante n yon sèn trè patikilye ki montre n 24 twòn ak 24 moun chita sou yo, ki te abiye ak rad blan ak kouwòn lò sou tèt yo. Nan Kolosyen premye vèsè 16 k ap prezante nou estrikti elevasyon an, li montre n se twòn, li montre n se diyite, li montre n se dominasyon, li montre n se otorite. Konsa, nou pral gade pa rapò a estrikti sa a, si zanj ka rive nan nivo twòn, oubyen si yo pa ka rive. Nou pral gade si yo ka rive nan nivo sa a. Nou raple m te di nou deja, twòn vle di, nou raple nou m te di nou deja, twòn vle di sa ki pi elve, pi gwo dominasyon an. Men li vle di tou fotèy, kò, mezon, tanp, tabènak, kote Bondye chita. Kote Bondye chita, Jeremi 17 vèsè 12. Nan sans sa a, nou pral gade kiyès moun sa yo ye. Èske yo se moun oubyen èske yo se zanj? Men nou p ap bliye ke yo abiye ak rad blan epi ak kouwòn lò sou tèt yo. Frè m avèk sè m yo, nan tout Labib, nan tout Labib, pa gen yon sèl vèsè ki montre zanj konn pot kouwòn. Se premye bagay n ap soulinye. Pa gen okenn kote ki janm montre zanj pot kouwòn. Nan sans sa a, sa pouse n chache konnen kiyès 24 moun sa yo ye. Lè nou manyen karakteristik 24 moun sa yo, li ban nou yon vizyon byen klè de kiyès yo ye. Twòn ak wayòm lan ba yo karaktè wayal. Yo se wa. E lè nou li Apokalips chapitre 5 vèsè 8 lan, nou wè se yo menm, nou wè se yo ki pran priyè sen yo nan koup dò yo nan men yo gen nan men yo a pou ofri kòm lansan devan Bondye. Ebyen nan ka sa a, yo se prèt. Kidonk, se yon sasèdòs wayal. 24 moun sa yo prezante yon sasèdòs wayal. Se vre, bagay sa a prezante nan Ansyen Testaman an sou fòm 24 klas prèt pou Bondye. Konsa yo reprezante pitit Bondye k ap travay nan chan Bondye sou latè. E chif 24 la menm ki kenbe mistè pase plis prezan an, ansyen tan ak nouvo tan an, oubyen vennkatrè pou fè jou a, vennkatrè pou fè jou a, kote gen douzè jou ak douzè nwit ki dwe vin jou pou vin gen yon sèl jou nan Bondye. Kote bèt pi yo ak bèt enpi yo ki gen pou vin pi nan lach la pou fòme bèt ki pa nan lach la. Kidonk, se pitit Bondye ansyen tan an, ou Testaman an, plis tout pitit Bondye ki dwe sot nan fènwa, ki dwe sot nan fènwa pou fòme tout pitit Bondye atravè tan. M ap voye voice sa ale pou nou kontinye pèse mistè 24 twòn nan a 24 moun ki chita sou li a. Wi frè m yo, n ap kontinye. Li rive pou n konkli, li rive pou n konkli, travay a karakteristik moun sa yo prezante a, zanj yo pa genyen l. Men sepandan, zanj yo te aspire l. Zanj yo te aspire l, lè n ap li nan Ezayi chapit 14 vèsè 12, lòske Labib ap montre nou yon èt k ap pale nan kè l, l ap di, Je monterai au ciel. Comme nous l'avons dit précédemment, monter au ciel, c'est s'élever à la dimension la plus élevée. Et l'être disait qu'il montera au ciel pour dresser son trône sur la montagne pour être semblable au Très-Haut. Ça nous laisse voir qu'il n'était pas à cette dimension, mais ça a été une aspiration. Il l'aspirait, mais il n'était pas encore à cette dimension. Cependant, cependant, David et Salomon ont pu nous offrir l'image de la cohabitation royale, Père-Fils. Donc le trône est pour le Père et le Fils. Le trône est pour le Père et le Fils. C'est pour Dieu et pour nous. Nous allons, à travers des versets bibliques, vous montrer cette compréhension. Nous prenons tout d'abord, nous prenons tout d'abord Zacharie chapitre 6, le verset 13, témoignant Jésus kòm moun ki ranpli fonksyon sa a kòm Pitit Bondye, Wa, Prèt. Zakari, n ap ouvri Bib la, n ap ouvri Bib la ansanm avè m nan Zakari chapit 6, vèsè 13. Labib di konsa ke il y aura, ap gen yon jèm. Jèm sa a, ap gen yon jèm. Se li menm k ap bati tanp lan. Il bâtira le temple de l'Éternel, il portera les insignes de la majesté. Il s'assiera et dominera sur son trône. Il sera sacrificateur sur son trône. Et une parfaite union régnera entre l'un et l'autre. Jésus est la première personne, est le premier fils, est fils de Dieu, k ap ranpli, est fils de Dieu, k ap ranpli fonksyon sa a, wa prèt. E nan Matye chapitre 19, nan Matye chapit 19, le vèsè 28, nou pral resevwa yon pwomès, nou pral resevwa yon pwomès nan men Bondye, kote li di nou, nan men Jezi, kote Jezi pral di pawòl sa a. Jésus leur répondit, Je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme au renouvellement de toutes choses sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. À ce titre, nou wè ke nou fè fonksyon de trône et juge. Donk, nou menm tou nou resevwa pwomès sa a, nou resevwa pwomès sa a nan Bondye. E nan 1 Samuel, nan 1 Samuel chapitre 2, vèsè 20, nan 1 Samuel chapitre 2, vèsè 8, m ap li pou nou, m ap li pou nou, men sa li di, De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands. Il leur donne en partage un trône de gloire. Nous l'avons en partage, ce trône de gloire, car c'est à l'Éternel dont les colonnes de la terre, et c'est sur elles qu'il a fondé le monde. Nou genyen l an pataj. Nou genyen l an pataj. Nou genyen l an pataj. E nan Jòb 36, vèsè 7, nan Jòb 36, vèsè 7, nan Jòb 36, vèsè 7, vèsè 7, men sa l di, Il ne détourne pas les yeux de sur les justes, il les plaça sur le trône avec des rois, et il les y fait asseoir pour toujours, afin qu'ils soient élevés. Étant assis sur le trône, ils ont effectivement atteint cette dimension d'élévation, et ceci c'est pour toujours. Donk, nan vèsè 4 sa a ap temwanye Bondye ak pitit li yo kòm akonplisman pwomès la, nou rantre nan jijman dènye a, nan fen jijman an, c'est la grande séparation, c'est la réunion des fils de Dieu avec Dieu. Se la n ap kanpe avèk etid lan. Nou espere ke nou ap kontinye, nou pa prale vit, paske se anpil, anpil, anpil koze ki genyen nan chapit 4 sa. Nou fè yon ti kanpe la, si toutfwa yon moun gen yon kesyon, si yon moun gen yon entèvansyon, swa gon bagay mwen di li vle retire, swa gon bagay mwen di li vle kore, swa gon bagay li menm tou li vle ajoute, plas la fèt pou nou. M fè plas avèk nou menm. Donk se m ap aprann de ou, w ap aprann de mwen, de fason aske pou nou avanse nan Seyè a. Mwen kite anpil bagay tou pou n di. Kesyon a pote anpil limyè, paske gen anpil bagay toujou ki pou di. Donk ke Bondye kapab beni nou. E se te frè nou, Lambert Camille, mwen espere kontinye nan vèsè 5 lan nan pwochèn etid ke n ap genyen pou n fè. Bondye beni w, Bondye beni w. Amèn.